Lolit, monchè. Lolit, fò w poze w, Lolit, poze w trankil, Lolit. Hein? Tout bagay ap regle, n ap soti la, Lolit. N ap soti kanmenm. Hein? Poze w, Lolit. Nawè pa pale avè m. Pa pale avè m, Nawè. Nawè e vakabon ye monchè, hein. Vakabon ye. Ou pran m, ou vin la, kounya kote gade gwo eksplozyon fèt la, hein. Si m pa mouri la, e Bondye k sove m wi, Nawè. E Bondye k sove m. Lolit, ou pa mouri jou w ki poko rive, Lolit. Hein? Kisa w itil sou latè? E jou w ki poko rive wi. Menm pou mwen w ta sipoze mouri deja wi. Kisa w itil sou latè? Ou pa itil yon merd. Hein? E dèyè m w ap mache Lolit. E mwen k gen lajan, e mwen k bòs la wi. Tounen kran! Bon, bon Nawè ou mele avè m. Ou mele avè m Nawè. An! Nawè ou dèyè touye m. Ou dèyè touye m Nawè, ou di w ap touye m. An! M te wè sa. M te wè sa. Bon Nawè ou mele avè m. Ou mele avè m Nawè, mwen k ap manje w. M te di w sa deja, ou pa ka manje m, e mwen k ap manje w Nawè. Rete! Bon Lolit, ou toujou ap touye tèt ou ap fè yon pakèt pòz, yon pakèt tyanpan, hein, pa konprann, ap kraze kò w. Mwen menm Lolit, m di w sa deja, e kou pou tire sou mwen. Kou pou tire sou mwen, men kounye a w ap fè manti sou mwen, di m di m ap touye w Lolit, hein. Di m ap touye w, kounye a la, lè m touye w la, sa m pral jwenn? On zandolit tankou w, menm on bon zonbi w p ap genyen non. Demwazèl, eskize m wi, nan package sa mwen wè 4 liv ke m ap bezwen. E a konbyen m ap ka peye 4 liv sa yo? One for $50. Ah ok ok m konprann. Men mwen m pa pale anglè so m panse ke malgre tou w ap konprann mwen, mwen m se kreyòl m pale. Menm si ke m konprann, m konprann sa w di m nan, ok, m konprann sa w di m nan, men apa de sa, se 4 m ap achte, èske w panse ke nou p ap ka fè rabè sou mwen, yon ti rabè pou mwen? I have to ask the boss. Ebyen, di m non, mèt tann ou la, ou pral kesyone l kounya, ou di mwens li pa disponib, m vle konnen. You will have to come back later. Yo, m vrèman sezi papa. Dat nou pa wè w nan zòn sa. E, m panse w bay peyi a vag nèt wi man. Monchè o, nou menm nou la frè m. Ou konn bagay yo deja bro. Jan m te kòmanse pale ansanm avè w nan wout la menm. Monchè bro, bagay yo vrèman dejenere pou mwen la frè. Monchè bro, ou konnen m pa t la frè, ou konnen m pa t la man. M te vwayaje frè, kounya la man, m oblije mwen m pa ka ret lòt bò a, m oblije bak nan peyi m. M oblije bak nan peyi m frè. Sa k regle man? Ou di m bagay yo dejenere, sa k pase bro? Mwen m pa konn anyen non man. Ye, èske w konnen youn nan rezon frè ki fè mwen m poko kite peyi sa a toujou bro? M pa vrèman kòmsi wè man, m pa vrèman wè mwen ki pral alèz yon lòt kote frè paske la ak lakay mwen man. E tout pwoblèm ki fè m ap konfwonte tout danje sa yo nan peyi a e men. Monchè bon, m pa kache di w sa, mwen pou mwen non lanfè m te ye frè, mwen lakay mwen m alèz, se nan peyi m m alèz. Yo, e non lanfè m te ye men. Apa de sa, ou pa di m sa k pase non men, ou di m bagay dejenere nan men w, ou pa di m sa k genyen non. Yo, ou pa konn kouzin mwen an men, ki rele Tracy a men, ki te la bro. Bagay m konn si w pat konn file l menm dayè nou men vagabon nou ye nan tout lari a nap mache file fi bro frè yo sa pa gen anpil tan depi yo te kidnape manzè la frè bro malgre tout kòb yo mande m bay li yo kil li ban mwen frè yo kil li ban mwen bro kounya e pou kont mwen m ye la. Yeah man, wap pale m de Tracy bro. Yo ti dam wouj la men ooh janm te renmen demwazèl sa frè mesye ah men kilè sa pase la frè nan ki blòk bagay sa fèt frè yo pa diw nan ki bò yo te ye non men pase sak pase men dim non bro. Wi frèm Tracy Tracy kouzin mwen li ye kouzin mwen bro malgre m peye liberasyonn brother bon mwen m sa pa anyen se pou sa m te mèt peye 10 15 20 fwa kòb sa pou yo te ban mwen lanvi men malerezman yo touye l m pa konn sak pase m pa konn si l te gentan wè vizaj yo m pa konnen yo touye l epi sak pi mal la kòmsi tout pwoblèm yo vin pou m on sèl kou ay frè mennaj mwen ki te konn vin Ban m kout men la, bagay sa yo, ede m fè ti manje la, bagay, ou konprann, ede m lave. Ou konprann, ban m ti love mwen, yo, m gen nenpòt yon semèn la, de m ap mache lakay li, rele l. M pa wè l non, frè. M pa wè l non. Èske w wè de bagay mesye? Depi talè a misye mete m kanpe la, misye di m l ap vini, misye pa janm vini non. Se kounye gen matis k ap fèt, e mwen m pa janm nan pèdi tan. Gade yon nèg mesye. E pa pou dat m kanpe la tou men. Yon ti lendi pa janm pase la bay, jan m konnen m jilèt men m ta file men. Kanpe la menm yon zonbi pa pase la non. Gade yon zòt mesye oh. Jan m konnen m jilèt m ta file men pa gon lendi k pase la non. Bon jan m konnen m te vagabon. Bon jan m konnen m te chaje fanm. E bon jan m konnen m konn koze. Gade kounya kijan mwen poze. Ye jan m file m file. Ye jan m tchake m tchake. Ye jan m manje m manje. Mesye! Apa m toujou gen talan. Gade radòt mesye tout tan m di gen matis k ap fèt bay. M pa janm panse m te gen talan toujou non men. Talan m toujou la pi rèd wi mesye. Oh gade yon atis k ap gaspiye nan yon peyi mesye. Oh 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 gen atis la rèd nan menm wi mesye. Gen atis la rèd nan menm wi mesye. Gad jan yon game rèd. Ey atis m konn koze m jènjan m santi gade male wouze m ta fè nan vil la la. Male wouze oh mwen. Monchè Nawè pa pale avè m. Pa pale avè m Nawè. Hein, pa pale avè m. Gade, fè jan w konnen, fè fason w konnen pou w retire m la. Pa pale avè m. Oke? Pa pale avè m Nawè. Bon, lè nou te malere, hein, nou konn ap fè diskisyon nou. Ay, s on sèl nou ye, hein, s on sèl nou ye. Nou konn ap fè diskisyon, nou konn rekonsilye. Epi kounya la, w ap di m pa pale avè w, Lolit. Hein, ou pa konn s on sèl nou ye, Lolit? Kiyès ki yon sèl avè w la? Hein? Ou pa wè eta w? Hein? Kiyès ki yon sèl avè w la? Ou sanble timoun ki fè maladi kwachyòkò. W ap di m fon sèl avè w. Retire w sou mwen tande men. Han, degaje w pou nou sot la. Men radòt. Men radòt, men sa k te rete a mesye. Gad on zandolit frekan. Gad jan on zandolit soumoun. Kiyès ki sanble a timoun ki fè maladi kwachyòkò a zandolit? Mesye oo, ou wè jan zandolit anpil. Che Nawè, ann ale tande Nawè. Ann ale tande Nawè n ap fè pi byen. Han. Enben, ann ale non. Alò w panse m pa t ap ka soti la? E mwen yo rele Nawè a wi. E mwen yo rele Nawè a wi. Han. Ou pa tande non m? Nawè. Nawè. E nou poko wè. Oke? Ann ale. Mesye, mesye, mesye. Gad kote fi a ta pral kore chòt mwen nan anglè, mesye. Mwen m defann mwen tou, malgre m pa ka reponn li jan l di yo, men omwen m konprann. M konprann. Bon, m pa pral achte anlè a ankò. Pou m pral achte yon kote pou se anglè k ap pale. Hein? E sa k vye reyalite nan peyi a wi. Pou pale ti jèn ki bezwen travay, ki gen kapasite, k ap soufri, k ap mal manje, epi kounye a pou yo pran vye blan k pa menm ka pale kreyòl menm, yo met, y ap mete l travay nan yon libreri. Hein? Sa a se yon derespektan pou peyi a. Kounye a, imajine w yon peyi, kreyòl se lang matènèl nou. M parèt nan yon biznis m al achte, m pale avè w an kreyòl nòmalman ou reponn mwen an anglè. Tandiske w pa konnen ke si m te pale lang lan ou menm ou sipoze pale l paske w ap travay nan yon antrepriz nan yon peyi ki pale kreyòl. Sa vrèman fè m mal wi menn. Men m p ap tounen, m pa pral achte okenn liv. M pa pral achte, m pito al achte yon lòt kote. Oubyen, ban m desann non, ban m rive lakay mwen. Ban m rive lakay mwen, donk, m al repoze mwen. E demen si Dye ve, m al chache yon lòt libreri pou m achte liv la. Oh, konsa menm? Ok.